Evanjelizasyon se yonn nan travay ki pi enpòtan nan Labib pou nou menm antanke kretyen. Se yonn nan responsablite ki vrèman enpòtan pou nou menm antanke kretyen. Nan Matye 28 tyèm chapit, aprè Jezi te fin leve soti vivan nan lanmò, 11 disip li yo te ale sou mòn Galile, nan diznevyèm vèsè an, kote l te di disip yo, Ale nan tout nasyon, fè disip pou mwen. Responsablite nou antanke pitit Bondye se faire des disciples. Se pale ansanm avèk lòt moun de Bondye. Bondye chwazi nou pou n kapab travay pou li, pou n kapab pale ansanm avèk lèzòm, pou n mennen yo vin byen ansanm avèk Dye ankò. Se responsablite nou menm antanke pitit Bondye. Poukisa nou dwe evanjelize? Nou dwe evanjelize paske se yon obligasyon, se yon lòd. E ki fè Jezi di ale, c'est un ordre. Jezi di ale. Se yon lòd ke l pase nou. L pa di si w vle ou mèt ale fè des disciples. Non, l di ale et faites des disciples. Ki fè li vrèman enpòtan, mes chers amis, nou menm ki se pitit Bondye, pou n pale lòt moun de Bondye, pou n ap di Jezi renmen w, li vle sove w, se nan Jezi ki gen lavi ki p ap janm fini. Men kisa evanjelize a ye? Evanjelizasyon se anonse la bòn nouvèl. Se pa yon move nouvèl. Se yon bòn nouvèl. Se anonse la bòn nouvèl. La bonne nouvelle c'est le salut par la foi en Jésus. Evanjelize se anonse la bòn nouvèl. La bonne nouvelle c'est le salut par grâce au moyen de la foi en Jésus. Evanjelize se prezante Jezi. Pa mete nan tèt ou ke w ap tann tankou se yon pastè oubyen yon doktè oubyen yon evanjelis oubyen yon dam misyonè oubyen w ap tann ke ou gen yon grand eksperyans nan levanjil oubyen w fè pati de yon asanble devanjelizasyon, se pou anonse bòn nouvèl lan. Non, pa mete sa nan tèt ou. Depi w se yon sove, ou sipoze anonse la bòn nouvèl. Ou sipoze evanjelize, fè lòt moun ki pa konnen Bondye yo, pale yo de Bondye. Imajine w, reflechi byen. Kisa k fè w sou tè an toujou? Kisa k fè w pa mouri nan maladi an? Kisa k fè ke nan aksidan w pa mouri? Se paske Kris bezwen w toujou. Kisa k fè ke andepi de tout sa k ap pase nan mond lan ou la toujou? Kris poko pran w. Se paske Kris bezwen w pou pale pou li. Se paske Kris bezwen w pou anonse bòn nouvèl lan pou li. Se sa k fè li enpòtan pou anonse, li enpòtan pou pale ansanm avèk lòt moun de Bondye nan travay lan, nan lekòl lan, kote w ta ye pou pale ansanm avèk lòt moun de Bondye. Ou menm ki tande pale de Jezi, men ki poko aksepte l kòm sovè pèsonèl e mèt, se le moman kounye a la pou fè l. Il n'y a de salut en aucun autre nom. Le nom de Jésus. Jésus seul est le vrai chemin, la vérité et la vie. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. An Jezi gen lavi, an Jezi gen lapè, an Jezi gen lajwa. Se sèl nan Jezi vi w asire. Se sèl nan Jezi w ap kapab gen yon lavi etènèl, yon lavi ki p ap janm fini.